fè lontan ke ou konnen ke m renmen w. Men ou pa janm vrèman vle pran yon desizyon. Ban m di w, m te ka pran yon desizyon, wi. M tèlman pran kou nan renmen. Ou wè nan lanmou, anfen. Ou wè kè m, kòmsi m gon plè, m gon sikatris la ki pa janm ka geri. Waw! M pa gen pwoblèm, m te ka renmen avè w vre, men m ap swiv yon seri, m ap swiv atitid ou, m ap kontwole yon seri de bagay avan m foure tèt mwen. M pa vle regrèt nan lavi ankò. Waw, Mike. M kriye twòp. E a chak fwa m prezans ou, m santi m alèz. Ni mwen tou, m santi m byen, men, konnen. Men kisa ki pwomèt ke ou pa ka livre m kè w? Mwen di w deja wi. M ap swiv. Paske m viktim twòp. M ap swiv avan. Ok? M kriye twòp. Ok. M vle w konprann sa. M pa gen pyès pwoblèm avè w, nou toujou pale, ou konprann. Lè w vle pataje ide, m toujou la, ou toujou la pou mwen, men gen seri de bagay n ap evite yo. Mwen santi ke ou prè pou mwen, men lè w fin kontwole m, lè w fin wè sans mwen, m panse ke tout bagay ap nòmal, pa vre? Wi. Waw, m t ap vrèman kontan. Men si m jwenn yon bon enfòmasyon. Bon, m panse ke de tout fason w ap jwenn yon trè bòn enfòmasyon de mwen. Paske mwen pa yon vakabon. Ok. Dakò boubou? Dakò cheri. Ok. Ou pa gen madanm, ou pa gen mennaj. M pa gen pwoblèm. Men sa vle di ou pa okenn moun nan zòn nan w ap kotize? Non, mwen pa gen okenn moun nan zòn nan m ap kotize. Senpleman se ou ki enterese m sèlman. Pa gen okenn lòt moun ankò. Kyèt! Se pa misye te blo m nan. M pral fè chen fouye pye nan tchaka. Misye manje yon manje sou men l pa ban mwen. M pral plase. Kòman? Kouzen. Oh, kouzen, sa k ap fèt kouzen pa m? Anfòm? Ou pral bwè lèt kouzen. Wi. Ki bò kouzen? Oh. Kouzin mwen ou renmen avè l la, l ansent pou ou a, l apèn akouche la. Kisa? Ou wè si m pa t bonèt? Malgre ou renmen a kouzin mwen, ou renmen a Natacha, m pa janm di l sa. Kisa? Epi ou pa pral vin pran sida bay kouzin mwen an, papa. Chou fè m kwè nan ou. Ah, ou mechan. E nan sa m ta pral pran la? Ou mechan anpil. Ah cheri, vin ba l ou, sa w fè la, vin ba l ou. Kouzen, poukisa w fè m sa menm? Ou bliye manje w te manje a ou pa t ban mwen an? Antoulèka menm, m kite w la menm pou kont ou menm. Mwen rete la pou kont ou menm. M fouye pye nan tchaka. Letènèl m pa manje pye moun Letènèl. Sa m fè moun yo Letènèl.